Bien-aimé dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Se toujou zanmi w, sè Fabienne Régis ki avèk ou. Mwen di Bondye mèsi paske jodi an se 21 oktòb 2021, mwen kapab la pou m ap prezante yon lòt videyo a chak frè ak sè m yo ki pral pran ti tan pou tande videyo yo. M ap pwofite di mèsi a chak nouvo abòne nou gen nan paj YouTube e osi nan paj Facebook Ministè Sove pou Sèvi. Facebook, nou pa vrèman poste videyo paske gen lontan depi videyo pa vrèman poste. Mwen te fè yon eksperyans nan Facebook ki make m. Mwen te rekòde 2 videyo. Yo tou lè 2 te dire 29 minit. Gen youn se te temwayaj de tèt mwen mwen bay. Li te poste nan Facebook byen rapid. E lòt lan, de sijè mwen t ap pale an. Tout eseye m eseye pou l poste, li pa janm poste nan Facebook. Ki fè, mwen toujou poste nan YouTube, e de YouTube mwen share li nan paj nan Facebook. Se konsa ke mwen fè. Men sa pa etone m, paske depi o kòmansman, Letènèl te di m, sa m ap fè an, fè l vit e fè l byen, paske nan yon ti tan ki pa two long, mwen p ap ka itilize Facebook. Men li pa t di m sa pou YouTube. E sa vin fè m konprann ke tout rezo yo nou wè, tout gen des espri ki patwone yo, ki patwone yo. Mwen kontan, ankò yon fwa, mwen pa t disponib nan sans o pwen de vi espirityèl pou lespri mwen, pou Letènèl t ap itilize m pou l konekte, pou l ap enspire m de revelasyon de pasaj lan, paske fòk lespri ou an pè. Fòk ou byen dispoze pou Letènèl itilize w. Se pou rezon sa k fè nou pa t tande mwen pandan 2, prèske 3 mwa konsa. Byen ke mwen gen apeprè 2 semèn depi ke mwen pèdi e bopè mwen ki te trè chè, ki te tankou yon papa pou mwen. Men, nou di Letènèl bay, li pran, ke non l beni. E Bondye li granmoun, li fè sa l vle, nou pa kapab anpeche li fè sa l vle. Men nou di l mèsi pou fòs e kouraj ke li bay a fanmi nou. Sijè, se toujou menm sijè an, se konsènan mesaj fen tan, se nan Apokalips 12, se menm sa m ap kontinye avèk ou. Mwen gen 3 videyo mwen fè deja, 1, 2, 3. Sa pral katriyèm videyo an. Byen ke li p ap tèlman long, men mwen gen yon lòt videyo ki vrèman enpòtan, mwen dwe pataje avèk ou, ke petèt semèn k ap vini, si Dye ve, m kapab fè sa. Se konsènan Apokalips 6. Se chak fwa Letènèl ban mwen yon revelasyon, enspire mwen, fè m dekouvri de sekrè, sa ki kache anndan pasaj lan, non sèlman lè m fin konprann li, e mwen pataje li avè ou menm tou. Konsènan Apokalips 12, mwen fè anpil rale, si ou bezwen kòmsi aprann plis, tande plis, m ap konseye w kapab tande nimewo 1 an, nimewo 2, nimewo 3 pou kapab konprann pi plis. Paske sa, ou konnen akoz de tan, mwen pa vle pou videyo yo twò long, jis pou l kapab poste. M toujou ap eseye tou pou m wè si l ka monte tou nan Facebook. Se rezon sa. Men sa mwen vle atire atansyon a ou menm ki ap gade videyo sa e ki pral pataje l ak yon fanmi, ak yon zanmi. E mwen tou pwofite pou m di mèsi a chak nouvo abòne nan paj YouTube lan. Yon gran mèsi, ke Letènèl kapab kontinye devèse gras li an abondans sou ou menm e li kapab kouvri w de tout difikilte, de tout sa ki gen pou rive. Sa n ap viv lan la, se poko anyen, se jis doulè avan. Se yon ti doulè, se yon ti tranche, men se poko gwo doulè an sa. Men sa mwen vle pataje avèk ou frè ak sè m yo nan Apokalips 12. Se videyo mesaj fen tan nimewo 4. Mwen tande plizyè moun ki pale de chapit 12 sa konsènan la femme et le dragon. Men sa ke yo fè konnen, yo fè pèp lan kwè ladan l. E ki pa verite. Yo fè w konnen ke fanm sa ke pasaj la ap pale de li an se legliz. M ap di nou byen, frè ak sè m yo. Piga nou kite relijyon pran tèt nou, fè nou tankou moun ki egare. Paske lè w ap li pasaj lan, ou analize pasaj lan, w ap wè l ap pale de yon fanm. Yon fanm, fizikman yon fanm. Men pa yon, li pa pale de legliz. Ban m di w. Kòman pou yon moun fè konnen ke fanm nan se legliz? Ban m di w. Èske se legliz ki te bay nesans a Kris oubyen se Kris ki bay nesans a legliz? Ok. Èske se legliz ki te pote Kris nan vant li pandan 9 mwa, ki te mete li atè, ki te al akouche li nan yon pak bèt, kote ke dragon an te dèyè l pou l te tiye bebe a? Èske se te legliz? Men poukisa nou pa ka konprann pasaj lan, byeneme? Nou sèlman kwè nan sa yo, nou genyen dèzane, dèzane, se menm ansèyman yo ba nou, nou aprann li nan lekòl tewoloji yo, nou pase li de jenerasyon an jenerasyon e ki se yon mansonj. Sè Fabyèn di li se yon mansonj. Li pale, mwen te di nou sa deja nan yon lòt videyo. M pa sonje si se 1 oubyen 2 an. M te di w ke Apokalips 12 lan, Apôtre Jean ale avèk ou depi nan nesans Kris. Jezikri de Nazarèt, Yeshua HaMashiach. L ale avèk nou depi nan nesans li, paske se depi nan nesans li, dragon an te fè tout sa ki te depan de li menm pou bebe sa pa t fèt. Pa gen moun ki te wè dragon an. Men dragon an te itilize wa Ewòd nan epòk lan. Toujou mete nan tèt nou byeneme, lè ou pa anrasine nan Kris tout bon vre, pou l kontwole lespri ou, panse ou, se Satan ki kontwole panse ou, ki kontwole lespri ou. Wa Ewòd nan epòk lan, li pa t yon moun ki t ap sèvi Letènèl, menm lè li te wa, men se te travay dragon an, sèpan ke li t ap fè. Se sa t fè, Satan te itilize li nan epòk sa a pou l te kapab tiye bebe sa a ki se sovè limanite, paske piske peche te rantre nan mond lan pa yon òm, eskize m, se menm jan se yon òm ki pou te vini, pa nenpòt òm, ki pou te vini pou l te mouri, pou san l te ka koule, pou nou pa t kapab jounen jodi an nan touye bèt toujou, nan fè sakrifis. Paske Satan te retire nou nan plan an, men Kris vini, depi w asepte li, kounye a w vini rantre nan plan an ankò. Plan lavi etènèl. Plan ki rezève nou gen pou nou ap viv, p ap gen maladi, p ap genyen doulè, p ap gen kalamite, n ap viv byen, latè ap pwodui byen, epi Letènèl ap nan mitan nou, menm jan lè l te kreye Adan e Èv, li te rantre nan jaden an, li te ka kominike avèk yo, li vizite yo lè yo vle. Se nan sa nou pral retounen, paske se konsa plan an te trase. Satan te vini, li retire nou nan plan an, men kounye a la, Kris vini li menm, li mouri. Depi ou asepte Kris, ou genyen l nan lavi w, kounye a la, ou rantre nan plan an ankò. Ou vin rantre nan plan an ankò. Tande byen. Mwen di nou sa deja. Apôtre Jean ale avèk nou depi nan nesans Kris. Li pale w de fanm nan. Li pale w de yon gran siy ki parèt nan syèl lan. Fanm nan anvlope solèy lan. Ki fanm ki te pote Kris nan vant li? Li te gon non, se te Mari. Mwen te di w ke Mari mouri. Tande, Mari mouri. Men menm lespri sa ke Letènèl te mete sou Mari, paske pa bliye, Mari t ap pote sovè limanite, Dye, li t ap pote Dye nan vant li. Letènèl pa t ka chwazi nenpòt moun. Paske, antanke, tande, antanke Dye, li sen, li pa ta ka pase pa nenpòt kanal, pa nenpòt fanm. Se te yon moun ke Letènèl te mete yon espri sou li menm, ki pou te pote bebe sa. Mari vin mouri. Men menm espri sa, Letènèl mete li sou yon moun nan tan sa n ap viv jounen jodi an. Paske jan m di w lan, se yon istwa kote apôtre Jean ale avèk ou depi nan nesans Kris, epi pou l vin montre w nan fen tan an. Li di w la femme et le dragon, paske mwen di w se yon fanm ki pral kanpe anfas sèpan, paske li se yon pwofesi ki la nan Bib lan depi nan Jenèz 3, ke se te sa Letènèl te di sèpan, fanm nan gen pou l mete pye sou tèt li. Mwen te di w anpil relijyon yo, yo anseye nou fè konnen se te Kris ki te mouri, e se pa t janm sa vrèman vre. Kris te vini pou travay sa mwen di w lan. Sa m sot di w lan la. Satan te retire nou nan plan, li vini pou l retounen nou, fè nou rantre nan plan an ankò. Se pou sa l vini. Se ke san l deja koule, depi w rantre w asepte l, kounye a w vin rantre nan plan an ankò. Nan plan, nou te soti dans le plan de Dieu, nan kòmansman, kounye a Kris vini, depi w asepte l, kounye a w ap rantre nan plan, w vin rantre ankò nan plan. Men, mwen te di w ke lè l pale de yon kouwòn de 12 etwal nan tèt fanm nan, se les 12 tribus d'Israël. Se les 12 tribus d'Israël. Se sa l vle di. Men, nan vèsè 3 ankò, li pale ke C'était un dragon rouge ayant sept têtes et 10 cornes. Pou konprann dragon an, ale nan, lè w li Apokalips 13 lan, li pale w. Sa se yon lòt sijè mwen kapab debat nan yon lòt videyo, paske nou konnen ki 7 peyi ki fè pati de bèt 7 tèt lan, e ki lòt 10 peyi ankò ki fè pati, wè, gen 7 peyi sa yo, se bèt 7 tèt lan, epi 7 peyi sa yo ankò, yo gen yon lòt akò avèk yon 10 lòt peyi ankò, ki kòn yo, epi sou tèt yo gen 7 dyadèm. Sa se yon lòt ki vrèman enteresan. Men, jan mwen te di w lan, Dragon an te itilize Ewòd nan epòk lan, nan epòk nesans Kris. Men, sa k fè nou wè kòmsi apot Jan mete aksan sou menm fanm nan, se paske menm espri Letènèl te mete sou Mari an, se menm espri an Letènèl ap mete sou fanm nan tan sa a pou kontinye fè travay la. Se menm jan an, se menm jan an, Gen yon pasaj, gen plizyè pasaj nan Labib ki pale kòmsi lè Jan Batis fèt, gen moun ki te di li te Eli, gen moun ki te di lòt non, ou konprann? Paske se menm espri youn nan ansyen sa yo ki te retounen ankò vin sou latè, Bondye te voye. Letènèl granmoun, Letènèl fè sa l vle pou vin fè travay li. Enben se menm bagay la ankò nou pral jwenn la nan tan sa la n ap viv lan la. Vèsè 5 lan l pale ke, e 4 lan, m te deja pale de sa, m pa vle rete sou sa twòp. Men, plis enpòtans m te vle ba nou, se konsènan moun ki di ke fanm nan e le dragon an, fanm nan se legliz. M ap di non, fanm nan se yon fanm, menm jan sè Fabyèn se yon fanm, fanm nan se yon fanm, menm fanm, menm jan Kris te pase nan vant yon fanm, se yon fanm ke li ye, Se pa legliz. Legliz konsidere kòm la posterite de la femme. Vèsè 6 lan pale ke et la femme s'enfuit dans le désert. Nou konnen ke la femme s'enfuit dans le désert, nan yon lye ki te prepare pou li menm, l ap nouri pandan 1260 jou, ki egal a 3 zan e 3 zan edmi. Li pale kòmsi de gè ki genyen nan syèl lan e se zanj. E m te di nou konsa tou, tout sa nou wè k ap pase sou tè an, li pase, li pase sou le plan espirityèl, li pase avan li manifeste sou tè an. Li fèt nan syèl lan dabò avan ke li manifeste sou tè an. Dans le monde spirituel, li fèt dabò. E nou te di w konsa ke fanm nan, se an Ayiti ke li ye. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon nan yon videyo, li te ekri yon kòmantè, li t ap mande kiyès fanm. Ban m di w. Vèsè an ale trè klè avèk ou la. Ki fanm ki gen ministè li an Ayiti, kote ke k ap pale de les 12 tribus d'Israël. Paske fanm nan, si w li pasaj lan, konprann li, w ap wè les 12 tribus d'Israël. E youn nan bagay ki vrèman enpòtan, nou dwe konnen nan moman n ap viv lan la, nou, pou moun ki ap viv Etazini, nou konnen statue de la liberté. Sa se yon videyo, se yon lòt sijè pou m fè yon lòt videyo de li menm, konsènan statue de la liberté, ke nou wè gen yon fanm ladan li, kote ke fanm sa ki vlope avè rad li, de la tête aux pieds, desann, kouvri tout pye li, e nou wè li gen nan men li yon, nan yon men, li gen yon tablo, e nan lòt men an, li gen yon fanal, yon sòt de limyè ki nan men li, ki pou eklere. Se yon kado ke Frans te bay Etazini. Ban m di w, ou wè tout moun ki fè pati de art, ki k ap pent, ki fè desen, tout jan de bagay sa yo, lòm nan gen de espri ki anime l. Se swa se espri ki soti nan Letènèl, oubyen se espri dragon an, sèpan an. Kado sa a, li gen yon pakèt verite ki kache ladan l, ke anpil moun pa konnen. Yo te bay Ameriken l kòm premye grann pwisans, kòm yon grann pwisans. Yo panse kòmsi Letènèl pran nan presyon oubyen gen moun ki ka twonpe Letènèl, menm jan Danyèl di nan Danyèl 2 vèsè 44 la. Yo t ap atann se Etazini ke fanm sa ta pral parèt. Menm lè yo pran l, yo mete l la kòm yon anblèm, kòm yon senbòl, men sa pa etone Letènèl paske li konn entansyon yo. Ou tande m? Letènèl konn entansyon yo. E plan Letènèl lan, se li ki ap pase. Plan Letènèl lan, se li k ap pase. Ebyen, se sa k fè m ap di w, mond sa n ap viv lan se yon mond ki baze sou mansonj. Isi ap tann ke fanm nan se lakay yo, kòmsi pou yo ta rete la kòm grann pwisans etènèlman. Se egzakteman menm jan Danyèl te di l. Se yon wayòm yo gen pou yo, yo gen pou yo eseye kòmsi pou yo ta pase l. Se sa Lafrans fè wi, avèk Statue de la Liberté. Li fè senbòl lan, se yon bagay ki gen pou vini, li fè kado la avèk Etazini. Yo ap eseye pou yo pase l ba yon lòt nasyon. Men ban m di w, Letènèl chita sou twòn li, l ap renye etènèlman e li konn tout plan. Pa gen okenn peyi sou latè, menm lè kèlkelanswa sa l te posede, ki te kapab pran li, chwazi pou yo pase l, transfere l bay yon lòt pèp. Ebyen, se egzakteman sa nou wè, n ap wè dam nan ki parèt. Nou menm pèp ayisyen, men nou ta dwe anlè chak jou pou n ap di Bondye mèsi. Paske fanm nan, se Etazini y ap atann pou l parèt. Men se nan peyi nou an Ayiti l parèt. An Ayiti l parèt. Paske fanal li gen nan men l lan, k ap briye, se yon limyè ki pral eklere lemonn. Satan degize an anj de limyè, itilize Vatikan li sedwi limanite. Yo ajoute, yo retire nan Bib lan, bay anpil mansonj. Men ban m di w. Lespri de Letènèl abite nan mwen. Lespri de Letènèl abite nan ou. Gen de bagay lè w ap wè yo, lespri ki nan ou an ap konvenk ou pou l di w ke sa pa verite. Se sa Letènèl fè pou mwen. Menm jan mwen di, mwen te toujou renmen ap li Labib. Men gen anpil bagay Letènèl ap revele m lè m ap li Labib. Chak jou mwen di mèsi. Ebyen frè ak sè m yo mwen te di nou konsa ke pwiske se an Ayiti fanm nan ye, dragon an, Etazini konnen sa. Ministè l kòmanse, ministè fanm nan kòmanse an 2019, kowonaviris kòmanse an 2019, covid-19. E kowonaviris, se premye so ki ouvri nan apokalipsis. Se premye so an ki ouvri ak kowonaviris. Se pa san rezon nou wè kowonaviris pa kapab fè dega an Ayiti. Nan kèlkeswa peyi ke fanm nan te ye a, kowonaviris pa t ap kapab gen dega sou li. Paske wòl kowonaviris lan, jan li dekri li nan Apokalipsis, sonje m di m gen pou pale de sa, se kouwone l ap kouwone moun. L ap rantre nan peyi, l ap kouwone peyi a. Men se pa tout peyi ke kowona ka kouwone. Se sa t fè, sa fè m mal anpil lè m ap, lè m t ap gade pandan vakans lan, mwen wè Etazini mete Ayiti nan lis peyi kòmsi staj 4, peyi kòmsi moun dwe evite pou yo rantre akoz de kowonaviris. E yo konnen se yon mansonj. Yo konnen kowonaviris pa an Ayiti. Gen kèlke moun ki soti nan lòt peyi ki rantre l an Ayiti. E frè ak sè m yo, remake sa pou nou wè. Se chak me, jen, nan epòk sa yo an Ayiti toujou gen grip a fyèv. Ou wè yo parèt ak kowonaviris an Ayiti. Paske se menm sentom nan, lè yon moun al kay doktè yo di se sa l genyen. Pèp ayisyen, pa pran nan mansonj. M deja a 22 minit. Se la m ap kanpe e m ap fè swit nimewo 5 pou nou. Ke Letènèl gade n.